nou wè moun sa e nou tande vwa sa, nou gentan konnen se aktris Nathou. E m pase di nou ke epizòd 6 nan feyton Vwazen Vwazin nan prèske lage, nou pran ti pasyans, lap vini. E pa bliye tou abòne, pataje, like e kòmante. Tchaww! Monchè, sa e sa ou te fè yo manje menm? Sa k fè misye la? Yo, ou vle fè m nève menn? Non monchè, ou a. Kounya la, ou gen pou wè se masisi ou vle. Yo, lòt kote sa. Yo, yo, yo. Yon blag monchè, yon blag monchè. Yo, monchè sa misye. Monchè, yon blag monchè men. Monchè sa yo papa. Frajil madanm, yon ti blag. Yo, fò jere sa e mwen le dyab la yo papa, fò jere sa e loko piti. Yon ti blag mwen fè nèg la, misye fò. Yo, lage pye w frè. Lage pye w! Sa w fè anpil tande man. Lage pye w frè, lage pye w! Bonswa, Anfèt, non pa m se Junior. Ok, non pa m se Nathou. So, ou konnen ou vrèman bèl. Mèsi. Yes. M renmen sa w sot fè a. M renmen sa w sot fè a, men se karese m ankò. M sa byen mesi ba. M pa konnen vrèman, men m gen tan konprann. Bon, kòm ou ka yon ti jan prese, men mwen te di m pa t deranje, pa konsi sa. Bon, deranjman plis ta fè m kado nimewo telefòn ou. M panse yon lòt lè, yon fwa nou te Ok. M ka konprann ou, bon, ou annik wè m pa konnen w, ou pa konnen m tou, se peyi a pa bon, ou ka gen ti mal pou mwen, si m fè w pè m bon. Ok, m ap tann ou kòm yon lòm de diplomatie. Anfen, men si ou pa ban m manti sinon. Non. E kòman ou te di m rele ankò? Nathou. Nathou? Nathou kèt. M pa ka anpeche moun ap di bèl detanzantan. Ou vrèman stile. Si m di w bagay ou ka panse manti. M panse si w pa t renmen m se rayi pou rayi m. Bon, m pa nan panse panse a, se mwen m renmen w m vle avè w. Vle avè m. Yeah. M avè w. Kèt, ou di l twò byen, so. M avè w. M avè w. Dayè men menm son lari, so se di tèt frèt. Ok. E kilè w panse n ap rive ankò? M panse m toujou pase nan zòn nan, men m pa konnen. Bon, kòm ou ka pè, men sa m ap fè pou ou. E talè. Eskize, men nimewo telefòn mwen, so nenpòt lè w a ekri. Ah, ebyen ok. Pwochèn fwa. Bòn sware. Sista cheri, m balo. Ou konn bagay la. Fè wout la dwat e pa kanpe nan wout la. E ou menm, kote w pral la? M pral desann anba m pral pran. E m ale wi, ta wè la. Wi, m ap vini. Pa kanpe. Ah mezanmi jan frèm nan jalou epi mwen di gason an kanpe pou mwen m ansanm avèl mwen dil wi li panse son bon wi m dil humm touka. Pandan Liline ap mache ak Stanley konsa, se menm kote a, gen yon patnè ki rele Junior men nan zòn nan yo plis konnen l sou non El Diablo. So, misye tèlman bat kò l nan zòn nan, pandan mesye dam yo ap mache konsa, misye chwazi pase nan mitan yo pou l deranje yo. Men Stanley ki son moun ki saj, li pa pran sa pou anyen. Ou serye a sa w fè a? Kòman pou nou kanpe pou n ap mache pou moun nan pase nan mitan nou pa di anyen? Paske moun nan san prensip, li pa renmen kamera sa, li pa renmen non. Pa gen prensip. Si w wè de moun ap mache ap pale de moun pase, m pa ka di l anyen de sa. Men m panse ke ou te ka obsève li depi sa e fè ou te ka pale ansanm avè l. Ou konprann sa? Kounye a, se te mache m ap mache ansanm avè w, men m te pran, li te pran, li te vire ansanm avè l. La li, m ap reyaji. Se mwen menm. Ou fè m sa premye fwa deja. Ou p ap fè m sa yon twazyèm fwa. Kounye a, m ou fè mwen yon dezyèm fwa, ou p ap janm fè mwen yon twazyèm fwa. Ou pa wè sa k pase. Paske moun nan pa gen prensip, se sa k fè l. Kèt mesye, pou wè de moun sa yo la e madanm a monchè, m pase nan mitan yo, m fè byen dayè m gwo nèg, nèg la yon piti bèl bagay afè. Ey matmwazèl, ban m silvouplè. Oh, m rele w ap kanpe w ap ban m sans. Bagay sa yo, e de moun nou ye, nèg ka konprann lòt. Kòm mwen ye. Yo cheri pran lanmè nan pye. Yo mal. Ou gentan pran kè mwen. Ou sèlman wè m nan telefòn? Yo cheri m ap swiv ou lontan menm lè nou pa janm kwaze yon bonè Bondye ki te konn moun kanpe la. Ou te gentan. Bon cheri m ap fou pou ou. Depi kilè ou te wè m te gentan ap fou pou mwen? An ben sa va, nou pa ka nan cheri kòman ou rele? Leve, e ou? A cheri m kite bagay pou cheri. E kòman ou rele? Nou pa fou. Anfèt, nou pa sou abite? Nou te pi ba la. Pi ba la. Oh, vale a kay ki anba la. Ki lòt kote nou kay? Mwen poko abite lakay. Yo cheri, ou vrèman fre. Pa fre. E ki lòt kote nou kay? Ebyen ok, kòm e de kretyen vivan nou ye, lè nou wè lavi. Espere nou rive anfòm. Dakò. Cheri prale. Oke, m ap fanmi. Gade ale manman loto a mesye. A Bondye konn tout bagay kòm e nan lari a m ye, m ap kanpe la, m ap manje fanm sa kanmenm. Kote w prale sista? La devan la m prale wi. Enben, ban m mete w deyò a. Ok. M kanpe la, sista. M mèt soti. Pa ret deyò a, non? Non, m pa p ret anpil, non. Dakò. Ye cheri a pa sonje. Ah, ou banm manti mwen, ou banm manti. Oh, eskize si m pale konsa avè w, ou banm manti. Ok, e li ye. Ou te di m wi nou renmen, w ap pase level sou mwen, epi e pa konsa ou te di m. Ah, manman, ah. Depi ki tan m oblije di w, m pa konn si se yon bon konfyans mwen ba w, te oblije di m e w konnen m renmen w, sa k pase manman? E pa pou m vitès, e pou m pi vit. Non, e pa renmen mèsi, so m renmen m vle fè yon vi avè w, w konprann? Konsa l ye, m pa bon repons nan jodi a, yon bon repons pou li ye. M te di w deja wi. Non, ou bliye ekri m. Ok, men sa n ap fè, ban m nimewo w. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ka ekri talè. Se madanm ou. Ou tande, wi? Mete prezans. Salut beauté. Salut. Eskize si m deranje w. Ou pa deranje m non. Sa m te vini pa la Sa pa pwoblèm. kanpe la. So, kounye a lari a, m pa vle pou gen pwoblèm. Apa sa, nou pa m se Stanley. Ou pa m se la. Mèsi, bon la pa. Isi l rete? Wi. Anfèt, m ta di w kòman ki rete la, paske m ta chache pou lajan aprè la. Non, paske se pou la premyè fwa m wè w pase la. Ah, m pa rete nan zòn nan. Anfèt, m gon moun ki rete la, m pase jounen ansanm avè l, aprè sa, fò lè m vini lakay. Mèsi, bye. Nou konn yo. Aprè sa, mwen la ou mèt ap fè yon ekla sou mwen. Bon, rete trankil. Non, pou m byen di w, depi lè w ap vini an, ou gentan fè yon efè nan mwen menm. M di waw, fò m ta rele w pou m deklare sa k nan kè m nan. Men premye fwa m jwenn yon moun ki di m sa. Nou konnen, e nan lavi a, bagay yo ap vini youn aprè lòt. Nou pa ka twò prese. So, m pa vle rale syèl la ki mete devan w, fòk w wè yon reyalite pou l pa ta. Yo, gade la m di. Yo, m poze. M pa sipoze pale avè w la non, apre dezòd ou te ban m nan frè. Yo, mafya w ye papa. Yo, paske m renmen sans ou wi. Ou pa ka pa renmen sans mwen, bon son. Yo, ann pale bagay serye, ann pale, ou konnen w la atè a anvan m ansanm la ri, nou ban m kontwòl atè a nèt. Yo, ban m ze w, paske isi a se m k kontwole isi a, Madji. Lage nan men m. Ebyen, di m sa w bezwen, di m sa w bezwen. Ou bezwen yon ledi? M bezwen fanm atè a, bro. Chè, wè, ban m di w. Fò m ta jere yon fanm, men fò w pa fè kaka, papa. Pase. Se fanm isi a, frè m, se mwen ki dirije yo, nenpòt sa w fè ap tire w, papa. A mwen, ou gen pa konn ak kiyès w ap pale, zo. Oh, pa fè sa, monchè. M pa fè, m pa fè dega. Ebyen, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Di m sa w ap di m nan. Yo, m santi fanm atè a. Men, nenpòt sa w ban m, m ap pran. Wi, di m sa w bezwen. Gentan gen je sou yonn wi. Se yon ti jan wo, men. Kiyès li ye? Kè, m gen non ankò wi. Li gen lin nan non l. E anba la, e di l ye. E, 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 ou mal pati, Madji. Sa k pase? Wè fanm sa, frè m. Fanm sa, rele di, se vwazin mwen li ye, brother. Wè, brother. Fanm sa tèlman fè bon ti manje, man. Yo, m pa ka pran fanm sa. E non sèlman sa, men se bon nèg, frè m. Ti nèg kout. Ti nèg, wè, misye gen kote twa bòk. Pa jwenn sou anyen, an tèlman misye kout. Ah, bon, jere fò, man. Non, monchè, m pa ka jere w, men a di, m ap blo piti a, man. Kounye a mwen, m ap blo m. Non, monchè, e pa blo m. Wè, men pito lòt fanm, man. Loko, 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 ou pa fè m fache, non, frè. M pa fè w fache, Madji. Loko. M pa fè w fache, man. M te pran pou yon wi, man. Ah, monchè, w ap blo m, monchè. W ap pale m de nèg la, ou ye m se la. Pa nan bay nèg, kounye a e pou manje ki pou ap blo m la. Fò m jere vant mwen, Madji. Pou manje. Gade. Pou m ka ba w plis mwen. Sa w ka, depi lè w vin isi a, ou poko di m mèsi goud non, Madji. Yo lage pou yo. Shit, man. E a misye gen zam, man. Non, fò m al dèyè pa m nan lakay la. Oh, sa vle ban m presyon, man. Lalo di misye vin nan zòn nan, non, monchè. Sa pa ka fèt. Yon reyalite pou l pa ta verite. M pa vle ale twò lwen avè w, Mèsi.